Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs et amis internautes. Et c'est toujours un plaisir à chaque fois et l'émission Dialogue Patriotique débarque sur votre petit écran pour vous servir. À vous rappeler, jodi a se 22 juin 2022. Bonjour à toutes et à tous. Jodi a, nou pral pale sou yon sijè ki trè trè enpòtan, ki se ledikasyon. Nou deja swete w bòn ekout à toutes et à tous. Bonjour Jude. Bonjou kanmarad Claude Vertilus e bonjou ou bonswa chers amis internautes, sa pral depan de kilè ou pral tande nou. Se yon plezi pou nou ansanm aprè midi an pou nou kontinye pale e pou nou kontinye emisyon sa a pour le bien-être de notre société. Bon, e ou konnen e emisyon an gon fòma, li gon fason l fonksyone. E avan ke nou touche pwen ki trè enpòtan, apre sa pou nou pase nan faz poz lan, apre sa pou nou retounen, pou nou vin debat sa ki gen andedan emisyon sa ki se emisyon Dyalòg Patriyotik, espesyalman jodi a ki gon sijè ki trè trè enpòtan, chers auditeurs, téléspectateurs, amis internautes, ki se edikasyon. Jodi a la, n ap gade kòman la Repiblik ap bouje, e Jude, e ki vrèman kòmsi touchan pa rapò avèk e defi ke chèf gang Vitelhomme bay e pa rapò avèk Leta ayisyen an swa, pa rapò avèk e dosye egzamen Leta. Kòman w konprann yon tèl akt konsa ke ou arive jwenn de bandi jodi a la ki enpeche ke pitit peyi an arive al sibi yon egzamen Leta? Kòman w konprann yon jan de bagay konsa? Bon, m panse ke nou, se yon bagay ki vrèman dwòl e ki egzajere. Men, m te plis anvi nan mitan emisyon an pou m te pale de li. Paske tout sa yo, yo antre an liy de movèz edikasyon. Paske sa nou pral manyen nan emisyon an. Li sensèman, li fè pati de yonn nan gran pwen de movèz edikasyon. Men mwen menm pou mwen, m te vle fè yon ti pase sou li pa rapò avèk nou konn sa sa vle di Leta, lè n ap pale de Leta, sa sa vle di Leta? Ebyen, jodi an la pou gade, ok. Eskize, wi. Leta a tou, Leta a tou, se edikasyon an ki pral defini tout bon vre ki sa k Leta. Epi se pa pou san rezon ke nou vin avèk emisyon sa jodi a, pou n al pale de Leta. Epi, yonn nan lòt bagay ankò pou m di w, pou nou kontinye, jis avan ke nou kite sa, tankou dènyèman, mwen ap gade yon moun, yonn nan responsab peyi Dayiti yo, ki ekri yon nòt ki di ke yo egzije tout moun pote mask kali a. Pandan tout peyi fon kanpe nan dosye mask kali a, isit kote m ap viv lan. Non, lè w, eskize, lè w di mask kali a tou, ou konnen gen anpil Ayisyen, se pou pale de kach nen. Kach nen. E, paske, Isit, ou wè kisa yo mande, ki restriksyon ke yo fè sou kesyon mask lan. Se lè ou pral antre yon kote ki plizoumwen etoufe. Gen plis moun, ok. Yo mande w sèlman pou pote kach nen an yon fason pou kèlkeswa moun ki ta entène, nou an reta. Menm nan sa, wi. Nou nan edikasyon. Nan edikasyon, se yon mank d'edikasyon. Ok. E à vous rappeler, chers téléspectateurs et amis internautes, w ap swiv emisyon Dialogue Patriotique ki difize tou lè mèkredi, tou lè vandredi. E sou panèl sa, ou gen Claude Vertellus epi Jude Vilcin pou vous servir. Avan nou ale pran poz lan, fò nou salye zanmi e telespektatè nou yo e fanatik emisyon sa ki se Dialogue Patriotique. Jude, avan yè, e m gen kèk fanatik ki di m ou pa salye yo, sèlman fè l vrèman brèf. Konprann? Genyen ki di w pa sa. Pou evite lè la, paske nou pa gen anpil tan. Nou pa gen anpil lè. Men, m ap salye kèk moun, gen Jude Jean Paul, e, ok, m ap salye e Darline Esther, m ap salye e peti frè e Jonassaint, ok, n ap salye e Antoine, Antoine, Antoine Dumervil, ok, nou salye w zanmi pa m. Moun Brezil, Chili, moun nan Turks and Caicos, nou salye tout moun nan peyi Turquie, paske jodi a la Turquie an, nou gentan konnen jodi a anpil moun pral Turquie, nou salye moun Sendomeng, moun nan New York, moun New Jersey, nou salye an jeneral moun nan peyi Etazini, nou salye tout Ayisyen, Ayisyèn ki te riske vi yo jodi a ki rive a destinasyon. Kay Tonton Sam kite yon rèv pou yo. Ebyen jodi a emisyon Dyalòg Patriyotik demake sou ekran ou an. Ok, nou swete w bòn ekout a tout e a tous. N ap sèlman pran yon ti kout poz tou kout jit epi n ap retounen pou n tounen nan sijè prensipal nou an ki se edikasyon. N ap retounen. Dyalòg Patriyotik, yon emisyon sosyal, politik, kiltirèl, ekonomik e relijyez. Kèlkeswa tandans politik ou, ou ka tande l, yon emisyon san fòs kote, anime pa Claude Vertellus et Jules Vilcin. Dyalòg Patriyotik, se emisyon pa w la, emisyon tout peyi a. Rete branche. De retour après la pause, chers téléspectateurs, auditeurs et amis internautes. E jodi a, jan nou te di l lan, nou gen yon sijè ki trè trè enpòtan ki se edikasyon. Pou nou kòmanse Jude, nan kèlkeswa peyi, devlopman yon peyi baze sou sa k rele edikasyon. Wi, c'est la base de l'éducation. Egzakteman. Ledikasyon se baz devlopman dirab nan kèlkeswa peyi. Men jodi a la n ap gade pou nou wè fason lakay nou ap fonksyone, ok, fason lakay nou ap fonksyone, nou te ka di an swa Ayiti pa resevwa menm 20 pousan edikasyon. Paske fason n ap dewoule, nou wè moun ki responsab nou yo, moun k ap panse pou peyi a, moun k ap pran de desizyon pou peyi Dayiti, n ap di la a, ledikasyon an swa, li pa respekte. Jodi a la an Ayiti, lè w ap gade yon seri de moun ki nan laprezidans, nan laprimati, poukwa pa nan chanm sena depite e dan dè dotre vil ki gen dè majistra k ap panse pou vil sa yo. N ap gade ansanm aksyon ke moun sa yo ap poze fò w santi gon mank dedikasyon an swa. Ledikasyon defini tèt li. Si w pral nan etimoloji mo sa ki se edikasyon, ki se educatio, ok, ki vle di, egzakteman, ki soti nan mo laten, ki vle di elvaj, ki vle di gide, fòme, edike, kondwi pou akouche de valè nan sosyete sa. Men jodi an la, lè n ap pale yon ansanm valè ki gen rapò avèk edikasyon, jodi an la n ap gade anndan peyi Dayiti, sistèm edikatif nou an tèlman ap mal fonksyone, e pa bliye, nou pa gen yon sistèm edikatif ki pwòp avèk nou menm. Paske jodi an la nou gen yon sistèm edikatif, nou wè sitou nan lekòl yo k ap kouri a plizyè vitès. Jodi a la, sa Ti Jàn resevwa kòm edikasyon, Jowèl pa resevwa l. Li resevwa yon lòt bagay. Se la nou vle pale de plizyè vitès nan edikasyon an. Tandike nan peyi òganize li pa fèt konsa. Li pa fèt konsa. Ebyen jodi an la nou gon sistèm edikatif non sèlman ki pa pou nou, ki enplante pa blan fransè, e lè n ap gade sistèm edikatif nan peyi fransè diferan. Pandan se jodi an la nou gon sistèm edikatif fransè ki enplante lakay nou, ki p ap mennen peyi a oken kote. Sa vle di nou pa granmoun tèt nou an se sans. Lè n ap gade aspè edikasyon, 1 ki se edikasyon familyal, 2, ou genyen lekòl la. Twazyèmman, ou gen legliz. Jodi an la nan kèlkeswa kouch sosyal, otomatikman yon timoun soti nan yon fanmi, li pa resevwa yon bòn edikasyon. Se sa k fè nou toujou pale de ledikasyon familyal. Se li menm ki pral akouche tout lòt yo. Lè yon timoun sòti nan yon fanmi, li resevwa yon edikasyon, fanmi l byen trete l, fanmi l montre l kijan pou l fonksyone nan mitan moun, fanmi l montre l kòman pou l pale ansanm avèk moun, respè an swa anvè dè jan. Men, imajine w, lè l rive nan sosyete a, li rive nan lekòl la, nan legliz lan, se bòn edikasyon l resevwa lakay li an l pral akouche nan sosyete a. Se la ou pral pa jwenn sa k rele la délinquance juvénile. Paske otomatikman ou gon timoun ki pa edike, ki se youn nan aspè nan edikasyon yo, ki se premye an, ok, depi l pa jwenn yon bòn edikasyon familyal, ebyen se nòmal ou pral gen sa k rele yon delenkan nan sosyete sa. Bien sûr. E lekòl an swa, sou sa n ap pale jodi an la, lekòl pa fè travay pa l la. Paske otomatikman pou paran an, 1, li bay timoun sa a yon bòn edikasyon ki pral fin fè l gon bon konpòteman anndan lekòl la. Ok? Men jodi an la, lekòl pa fè travay pa l la. Lekòl ann Ayiti pa fè travay pa l la. N ap pran yon egzanp. Jodi a la nan tout peyi òganize, yon timoun menm jan konstitisyon an mande l, Konstitisyon an rekonèt kèlkeswa moun nan peyi a, kèlkeswa timoun k al lekòl, 1 edikasyon sipoze gratwi, e dezyèmman, timoun sa sipoze gen aksè avèk yon pla cho. Rezon moun pa aprann grangou. Men nou wè nan peyi Dayiti se outre, se diferan. Sa vle di sa konstitisyon an mande an, Leta ayisyen an swa pa respekte l. Se sa k fè la a, otomatikman gon peyi k ap fonksyone andeyò lalwa, c'est de l'anarchie totale. Ok. Sa vle di, non sèlman premye aspè a ki se edikasyon familyal, dezyèmman ou vin jwenn lekòl la, trètman yo bay timoun lekòl la vin enfliyanse sou sosyete a. Paske lontan, lè yon timoun t ap sot lekòl, oubyen l ap pase devan yon lekòl, oubyen nan kèlkeswa enstitisyon, ou te konn wè lontan jan l te ye Jid, otomatikman timoun nan ap pase, drapo ap monte, l oblije kanpe pou l salye drapo. La, sa rantre nan kad edikasyon. La yo te montre l ki valè yon drapo genyen pou peyi a. Ok, sa antre nan kad edikasyon. Men kounye a pou n antre legliz, legliz ki se twazyèm aspè andedan edikasyon, si 1 lakay ou pa ba w yon bòn edikasyon, lekòl la pa akonpanye w, legliz p ap ka jwenn anyen. Legliz an swa kisa l pral ba ou? Li pral pale w de lakwayans. Li pral pale w de Bondye. Li pral pale w jan pou viv nan sosyete a, ke w te ka lye l ansanm avèk edikasyon familyal. Men jodi an la a Jude, w ap gade legliz, ok, legliz, travay pou legliz ta fè nan sitwayen sa a, ke lekòl pa fè a, ti kras ke legliz ap eseye fè a, pouvi ke l pa jwenn li, 1 nan lekòl, dèfwa l pa jwenn li nan fami, ou vin jwenn legliz vin lage a li menm. Men tou, eskize, legliz, legliz se ranfòse, legliz vin ranfòse sa ke w te deja. Ansanm de sa yo, de aspè sa yo. Se vle pou vin pratike yo. Jisteman. Pou vin bay yon sosyete, ok. Paran an ba w enpe, lekòl la ba w sa k rele enstriksyon an, legliz la li menm li vin ranfòse. Ranfòse. Paske w ap wè legliz la di w respekte manman w ak papa w, e ikonpri lè w fin respekte manman w ak papa w, ou pral respekte moun ki nan antouraj ou. Kounye a, si nou fin pale de aspè edikasyon anndan peyi a, ke nou wè, lè w manyen sou ansanm 3 aspè sa yo, menm o nivo fami, m pa menm kwè l avèk e 40 pousan. Paske jodi an la, si nou gen sa n gen an Ayiti la, w ap wè delenkans jivenil akouche sa jodi an la ki fè ou wè w rive nan yon pwen ki rive sa k rele gangsterizasyon nan peyi Dayiti. S on mank dedikasyon. Ok. Pandan w rive nan pwen sa, ban m eseye fè yon ti pale tou de, n ap, alò, m pa t menm rive nan aspè oubyen 3 lye kote ke yon èt byen edike. Ok. Men mwen menm, m vle ale sou yo. M ap ale dirèkteman, m ap kòmanse avèk yon antwopològ ki sòti an Mwayen Oryan. Misye rele Kaldoun. Misye di, L'homme, l'homme est le fils de ses habitudes et de son milieu. Sa vle di, moun ke w ye a, yon èt imen, li se pitit yon ansanm de pratik ke sosyete a li menm li t ap fè. Ki nan anviwònman an. Ki nan anviwònman an. Ou konprann? Sa vle di pou vin moun sa ke w ye a, fòk gentan gen yon sosyete ki prepare pou ki deja prepare pou resevwa w. Paske si sosyete a vin avèk de bòn abitid, lè sa, moun, timoun sa k ap grandi a, l ap grandi avèk de bòn pratik. Sa vle di l ap reflete sou vi l an swa. L ap reflete sou vi l. Mentenan, kisa m vle ajoute nan sa? Nou pale de edikasyon kòm etan yon sijè ki ekstrèmeman vast. Men nan etimolojik edikasyon an, li di nou, c'est l'action de conduire à quelque chose. Justement. Sa vle di, lèt imen, Laplassade, si m ta pran yon sitasyon ke Laplassade ki se yon ekriven, li di ke lèt imen an se yon fèt enkonplè. Tout animal ki egziste, pa bliye ke lòm fè pati di rèy animal, tout animal ki egziste, tout lòt yo konplè, men lòm li enkonplè. Si m ta pran yon egzanp, lè w pran, si gen yon timoun ki fèk fèt, ou lage l nan mitan yon gwoup senj, w ap wè apre 3, 4, 5, 5, 6 mwa, timoun sa a l ap gen menm konpòteman avèk senj yo. Menm aksyon senj yo ap poze a, se li ke l ap poze. Li pa pral pale menm jan avè w. Jisteman. Li pa pral mache menm jan w mache a. Paske li enkonplè. Kounye a li bezwen edikasyon, padon, ki pou kondwi l, pou mennen l a la pèfeksyon. E lè ou pale de pèfeksyon, m pou m al rejwenn ou, lè ou pale de pèfeksyon, ou vle pale de kilti, de anviwònman ou. Sa vle di tout jan ou bezwen timoun nan oubyen jan ou bezwen pou sosyete a ta ye a, oubyen jan w bezwen pou fanmi an ta reflete nan 15, 20 tan, wè, m pale de, dans le sens individuel, ki fè m pale de fanmi an. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon timoun, ou gen yon timoun, ou vle l vin yon medsen. Kounye a, pou l vin yon medsen, depi lè l fèt, ou gen yon edikasyon ke w dwe ba li. Jisteman. Pou l fini medsen ke ou vle l vini an. Sa vle di ou fè m santi, otomatikman timoun sa pran nesans, li kòmanse al lekòl, men ou menm rèv ke w gen pou li an, sa se responsabilite pa w. Wi, selon les principes, paran gen pou responsabilite timoun sa a, depi nan premye ane daj oubyen premye jou ke li pran nesans li, jiskaske paran kondwi l a laj dadilt. E menm laj dadilt la gen timoun, gen paran ki responsab, ki tyen aske timoun sa li menm, li gon matirite ki plis. Se pa menm nan 18 an an. Men timoun nan ou asire w ke l gentan gon matirite ki plis, e ki pi elve, lè sa l ka reflechi tout bon vre, ou wè l ka reflechi tout bon, enben lè sa ou kapab di bon, e timoun pitit mwen, ou ka responsab li devan Bondye. Sa fè pati de 3 aspè edikasyon ki se 1, fanmi, dezyèmman, lekòl, e twazyèmman, legliz ki ranfòse l, ki pral bay yon sitwayen nan sosyete sa. Wè, sa vle di timoun nan li nòmalman l sipoze resevwa 3 aspè sa yo, l sipoze antre nan reyalite. Genyen lòt toujou, men nou pran ansanm 3 piyon sa yo. Non, nou pran 3 gran piyon, sa vle di kote ke yon moun byen edike. Jisteman. Ou konprann? Kounye a la, si nou pral pale de edikasyon peyi Dayiti, de lekòl yo. Jodi an la, ou konnen li vrèman kritik. Lè n ap gade an Ayiti, selon sa ministè edikasyon nasyonal mete deyò kòm done, an Ayiti, kote pou moun pran pen de lenstriksyon, eskize, ki se lekòl. Jodi an la, èske w konnen Ayiti se youn nan peyi ki gen sèlman 33 lise? Li gen sèlman 33 lise. E dezyèmman, otomatikman w tèmine etid klasik lan, w ap antre nan yon sant pwofesyonèl. Leta ayisyen an Ayiti posede sèlman 11 sant pwofesyonèl. E sant pwofesyonèl yo pa bliye, genyen pou entegre ladan yo fò w gen marenn ak parenn. Ki pa fèt nan okenn peyi. Men si yo pa anpil mezanmi. Grenn bagay yon moun sipoze konnen. Peyi Kanada se youn nan peyi, mwen m pale de 33 lise o gran konplè o total nan peyi Dayiti. Peyi Kanada, genyen vil nan Kanada ki gen plis ke 20 lise, yon sèl vil. Pandan w ap gade yon peyi ki gen 10 depatman, genyen sèlman 33 lise e 11 ekòl pwofesyonèl. Sa a se yon chif ki vrèman kritik. Sa fè santi edikasyon anndan peyi Dayiti se youn nan sistèm ke Leta inyore totalman. Paske jodi a la, si w gen chif sa 33 plis 11 lekòl pwofesyonèl, sa fè w santi nou p ap prepare de sitwayen. Sa montre w totalman ke Leta ayisyen Pati sa ki rele edikasyon an, ki rele fòme moun ki pou vin sèvi peyi sa a demen si Dye ve nan tout enstitisyon yo, gentan fè w santi ke li bliye pèp li a. Peyi Kanada se youn nan peyi, 1, timoun nan al lekòl, li garanti pou l manje lekòl la, pla cho a se youn nan bagay ki garanti, e dezyèmman, Otomatikman timoun sa rive nan yon pwen, li kòmanse rive pou l tèmine etid klasik li lè l nan klas tèminal. Leta peyi a gentan mete de fon disponib pou jèn sa ki lekòl pou l etidye si l pa t etidye nan fakilte piblik yo, nan inivèsite leta yo. Otomatikman timoun sa boukle etid sa, li gen redevans, li gen pou l ranbouse leta fon sa ke yo te mete disponib pou li a, li gen pou l ranbouse leta kòb sa ke l te prete a. Sa fè w santi, sa se yon leta k ap prepare des citoyens au service du pays. Men jodi an la a, konbyen fwa nou tande gon fon ki disponib pou Ayisyen an, 1, lè l tèmine etid klasik li, pou l frekante yon fakilte, pou l frekante yon inivèsite piblik? Paske li pa anpil. Chif nou bay la la selon ministè edikasyon nasyonal, 11 sèlman, lekòl pwofesyonèl. Èske w konprann? Sa vle di se pou montre w, e dèfwa li pa dekonsantre. Kisa w rele yon lekòl pwofesyonèl, kisa li ye? Non, se yon sant de fòmasyon. Wi, men jan leta pran lekòl pwofesyonèl pa l yo li menm. Li diferan. Li pa menm bagay non. Ou konprann? Bon, m pa, m genlè kanpe w nan. Non, sa vle di, non nan refleksyon an, sa vle di kisa? Sa fè w santi peyi Kanada gen yon sistèm edikatif ki fyab. Non sèlman timoun nan al lekòl 1, li nan yon anviwònman ke yo mete pou li, li alèz. E dezyèmman, Leta peyi an gentan ap panse pou li a lon tèm. Yo gentan ap panse a avni l. Paske otomatikman Leta met dè fon disponib pou apre w tèmine. Se si w pa deside kontinye. Men Leta mete dè fon ki disponib pou ou pou kontinye avèk wout ke w gen pou fè a. Se sa nou bezwen nan peyi Dayiti ke nou pa ka jwenn. Se sa k fè nan plizyè emisyon nou pale, nou toujou di, moun n ap fè chwa yo, ke nou fè dè chwa moun ki konn sa sa vle di Leta. Jodi an la, Konbyen gouvèneman ki pase an Ayiti ki mete dè fon disponib? Dayè nou gon grenn bagay yo toujou ap fè avè nou, politik. Pou ki rezon? Otomatikman yo bloke w depi nan reto lè l te ofisyèl. Kantite moun nou ta sipoze bay ki filozòf, demen si Dye ve ki ta sipoze pran la relèv. Apre etid yo, ki ta sipoze pran la relèv. Men jodi a w ap gad gon seri de nèg ki gen 40, 50 an k ap domine, se sot nan tèl pòs pran tèl pòs, yon fason pou lajenès pa jwenn chans li. Ebyen jodi a la, sa fè w santi Leta ayisyen absan nan sa k rele edikasyon nan peyi Dayiti, sa Leta ayisyen inyore sa totalman. Yon lòt gran pwen ki trè enpòtan. An Ayiti, genyen 80 pousan lekòl ki non piblik. Sa trè kritik. Nan kèlkeswa peyi serye, ann ale la a Brezil, yon timoun ki nan yon lekòl piblik, oubyen sa yo rele lekòl leta nan peyi Brezil, se menm jan avèk yon timoun, e chwa pòs ou la al antre nan yon lekòl prive wi. Li jwenn menm ankadreman an, menm tretman an. Ebyen jodi an la, ann Ayiti, 1, Ou pa jwenn plas cho. Dezyèmman, Leta bliye egzistans ou. Lè w tèmine pou yo ta oryante, pou yo ta mete dè fon disponib pou ou pou ta al etidye kèlkeswa sa ou ta vle etidye a. Ebyen, jodi an la w ap jwenn 80 pousan lekòl, se lekòl prive. Sa a, nèg la moute la, l mete 4, 4, 4 fèy planch yon kote la, epi l just fèmen l, li mete ban anndan l, epi sa w tande a. M plis anvi di anviwon 80 pousan. Pou mwen menm li plis. Li plis. Non, sa se chif. Wi, li plis. Selon rechèch ke nou fè, sa se chif ke nou jwenn. E ti rès 20 pousan ki rete a, li pa, se pa leta pou mwen, tankou, se lise yo. Avèk ti lekòl nasyonal yo, men lise yo, ki ankadreman lise yo jwenn? Ditou. Yo pa jwenn okenn ankadreman. Sa vle di se pou montre w Jude, non sèlman leta absan, leta pa bay jèn fi, jèn gason k ap etidye nan peyi a, timoun regle anyen pou yo. Leta absan totalman. E w ap gade, nan peyi Kanada, non sèlman, 1, timoun nan jwenn yon plas cho, dezyèmman, nan anviwònman li a, li jwenn aktivite espòtiv, li jwenn dè aktivite atistik ki la depi lekòl klasik la kòmanse ap oryante l. Paske la, lè l jwenn dè aktivite espòtiv oubyen atistik, pou n site sa yo sèlman, sitwayen sa a demen si Dye ve, ka soti yon gran basketè. Sitwayen sa a demen ka soti yon gran pent. Men kote l pran fòmasyon sa a? Depi anndan lekòl la. Men jodi a, ki lekòl ann Ayiti la nou jwenn ke Leta mete dè estrikti an plas ki pou fòme dè sitwayen depi nan lekòl klasik? Nou pa jwenn sa. Sa, nou pa jwenn li. Pou montre w ke Leta absan nan sa k rele edikasyon nan peyi Dayiti. Sistèm edikatif nou an, non sèlman li pa pou nou, oke, se yon sistèm yo pote ban nou, e dezyèmman, jodi a ki a plizyè vitès. Se pou montre w ke Leta, tout moun ke n ap fè chwa ki vin reprezante nou, yo pa konn sa y ap regle. Jodi an la, li lè pou nou kale je nou, pou n chwazi dè moun, jodi an la, ki pou reprezante nou valableman, ki pou mete dè enstitisyon, tout enstitisyon nan peyi a kanpe, yon fason jodi an la, trè byento, n a gen sa k rele yon sistèm edikatif ki pwòp a nou menm e ki vin chanje mòd de fonksyònman. M ap di sa avèk tout frè ayisyen nou yo, Pa gen okenn peyi ou wè n ap viv pou jounen jodi a ladan l ki pa peyi pa nou, tankou Brezil, Chili. Ki lòt ankò? Ou sot di youn talè a wi. La Turquie. La Turquie, bon, jodi a la. Etazini, Kanada. Ki a yon moman done, ki pa t chita pou te di bon, men ki tip de peyi nou bezwen nan 20 a 25. Ann panse sou edikasyon. Lè l di ki, lè yo poze kesyon sa pou di men ki tip de peyi nou bezwen nan 20 a 25 an, Yo pa t ale pou yo di se wout nou pral konstwi avan non. Premye bagay yo di, yo di an nou reflechi de ledikasyon nou. Yo ale an reyalite sou sosyete a oubyen anviwònman an, epi yo yo wè ki kalite edikasyon k ap marye avèk tan an, avèk syèk la, m ka di l konsa, oubyen nan jenerasyon an, epi pou di nan 20 oubyen 25 an. Ou ta vle di fason lemond ap bouje, se konsa yo panse. Wè, non, tout sa yo. Leta, Leta sa a, li gentan di bon, apre 20 oubyen 25 an, men ki tip de peyi ke n ap gen. Men nou menm pa bò lakay nou ann Ayiti, m toujou tande mo sa a li menm l ap pale. E n ap pou n devlope Ayiti, pou n devlope Ayiti. Men sepandan, pandan ke n toujou tande pawòl sa yo ap pale devlope Ayiti an, nou pa janm chita, m poko janm tande kote ke Leta ke nou genyen an, li chita pandan yon jou pou l di bon, nou ap devlope Ayiti, nou bezwen devlope Ayiti, men an nou chita pou nou fè yon, pou nou bay yon oryantasyon avèk timoun ke nou genyen yo, pou nou di aprè 10 oubyen 15, 20 an, oubyen nan jenerasyon k ap vini an, oubyen jenerasyon sa ke nou gen la, pou nou, yo kapab kite yon lòt peyi pou pitit pitit pa nou yo k ap vini pi devan. Paske, youn nan bagay nou wè nou toujou, youn nan pi gwo erè pèp ayisyen toujou fè, e yo sèlman kwè nan yon gran diskou, swa yon kandida, e aprè yo fin pran diskou a, epi yo pa gen pwoblèm pou y al sal lang men yo nan lang. Eskize, sa w panse si nou te plis anplwaye l kòm slogan ke diskou? Paske diskou defini tèt li. Bon, m plis. Paske dèfwa diskou, ansanm sa ki anndan diskou konn respekte. Wè, ou ka rele l slogan ou menm, mwen m ka toujou di diskou. Ann avanse. Pou sa fè m di diskou, paske m ap pale de ledikasyon, m pa pral minimize ankenn moun. Ann avanse. Ou konprann? E aprè ou fin bay diskou a oubyen slogan jan konfrè a di l lan, yo konnen metòd sa yo, se de metòd ki kapab anganye lespri moun yo. Chèzami, ki kote n vle rive nou menm? Nou vle rive nan yon aspè kote ke Ayiti twouve l nan yon pwen, e nan pwen ke Ayiti twouve l la, Ayiti pa ka fè bak ankò. Sa di, si nou fè bak, se kòmsi se peyi ap kraze. Dayè, si n ap pale de sosyete jounen jodi a, li s on erè si n al di sosyete ayisyèn nan. Paske ki sa k fè w rekonèt yon sosyete? Ou rekonèt yon sosyete, se atravè kilti l, atravè mès li, atravè lang li. E si n ap pale de ki kilti nou genyen, èske n gen kilti tout bon? Si w ta mande yon timoun ki fèt jounen jodi a ki sòt de ki kilti nou genyen? Mentenan, m sonje lontan lè m te fèk ap leve, m te konn ap patisipe nan lago kache. M te konn ap bwè akasan lematen. M te konn ap manje doukounou. Ansanm tradisyon sa yo nou pèdi yo. Premye janvye, m te konn ap bwè soup joumou. Soup joumou, yeah. Ou konprann? Men jounen jodi a, premye janvye gen moun se paske yo pa fè, ba yo le soup joumou an pa fèt ankò. Ou konprann? Soup joumou an pa fèt, se bouyon k ap fèt. E lè w di bouyon pa menm gen ba yo le joumou an, men poutan, soup joumou an li menm se yon tradisyon ki te gen yon reyalite ke l te dekri. Ou konprann? Doukounou an, se te, se manje nou, se manje tipik nou. Sa vle di a chak fwa w te rive nan tèl dat, ou pral pran tèl dat k ap vini, ou gentan konnen, bon, gon preparatif ki gentan fèt pou tèl dat, paske tèl dat se tèl dat senbolik. Wi. Men nou pèdi yo. Kote sinema, nou te konn al gade yo. Sa yo pa egziste ankò. Tout sa li sòti dirèkteman nan lekòl la. Mentenan nou pale de edikasyon, si nou voye edikasyon sou le plan sosyoloji, edikasyon an, li la. Alò, nou, konfrè a sot defini pou nou edikasyon avan. Li te di nou edikasyon li la pou ke li kapab kondwi, li kapab sèvi kòm yon gid, li kapab, li sèvi kòm yon aprantisaj osi. Donk, lè w pale de kondwi, sou le plan sosyoloji, lè n pale de sosyoloji, nou vle wè la sosyete. Edikasyon an li la pou ke l kapab ede endividi a, pou l kapab plante endividi a nan sosyete a. Lè n pale de sosyete, nou wè yon gwoup moun ki òganize, ki gen yon kilti, ki gen yon fason manje, ki gen yon fason pale. Men, si n ap kontwole jounen jodi a, ki fason n manje? Ki jan nou manje? M pa wè, m prèske pa wè ki jan n manje non. Le maten, nou leve, ki sa n pran? Le swa avan n dòmi, ki sa n pran pou n, pou n, kòman, soupe? Pou n soupe. A midi, ki sa n konn pran? Se diri. Si m ta poze yon timoun k ap viv nan sid, ki pla prefere l, l ap di m, nòmalman, se diri, tèl bagay, tèl bagay. Men nan sid, sa n pwodui? Ki sa n pwodui nan sid? Si m mande yon timoun ki soti nan nò, l ap di m se diri. E l ap di diri sòs pwa, men sa n pwodui nan nò? Nou pa pwodui diri nan nò. Alò, edikasyon an, li ta sipoze reflete reyalite anviwònman ke w sot, w ap viv la, pou mete l an valè. Ou konprann? E se sa edikasyon an fè. Si n vle fè yon sosyete, Fò n ka mete sa ke nou pwodui yo an valè. W ap, si n pa mete sa n pwodui an valè, w ap toujou wè moun e 3, 4, 5 an k ap vini, n ap toujou enpòte de bagay ke nou pa pwodui. Paske n ap plis renmen sa nou pa genyen. N ap vin pèdi kilti nou, n ap al adopte kilti lòt moun, e lè n adopte kilti lòt moun, se defisi ke nou pral fè. E si m ka fè yon ti pwen sou sa w di a, e pandan w ap mande pou nou respekte sa nou gen an tèm de valè, men èske w konnen tou, jan w te di dènyèman nan dènyè emisyon nou te fè a, yon pòv se moun ki inyore totalman sa li genyen kòm kalite. Se yon moun ki inyore tout sa li genyen an tèm de valè. Ebyen jodi an la se sa k ap pase nou. Kòman w esplike l? Non, kòman m esplike l? Ann pran yon egzanp. Jan w sot di an, ann pran yon egzanp Latibonit, nou konn kisa nou kiltive. Wi men se edikasyon an Non se sa, ki pou fò mete zòn kote w sòti an valè. Pou met aksan sur les i. Wi men se la m vle rive avè w, se yon mank dedikasyon an swa. Wi, si w pa gen edikasyon an, ou p ap konnen valè Latibonit. Jisteman. Si w pa gen edikasyon, papa w gen yon chan bannann oubyen l gen yon tè wòch, ou p ap konnen ki pwodui l ka fè. E sa fè m pale de inyorans total ki akouche sa k rele lapovrete. Otomatikman mwen inyore sa m gen an tèm de kapasite, an tèm de pwodiksyon, ebyen m vin yon pòv. Men se la m te vle antre ansanm avè w. Sa se yon mank dedikasyon. Wi, mank dedikasyon. Jisteman. E talè nou pa, nou sot pa, ou sot pa, ou sot fè pwen sa li ekstrèmeman enpòtan. Men mank, pa egzanp, movèz edikasyon, tou kòm yon bòn edikasyon, li akouche avèk sa ki rele, li akouche avèk sa ki rele responsablite, respè, e enpati. Men movèz edikasyon, konn ak kisa li akouche? Li akouche avèk delenkans. Se menm jan talè a, lè w te nan kòmansman entèvansyon w lan, ou t ap pale m de delenkans, bagay gwoup gang yo, m te di m t ap rive la. E se la m rive. S on mank dedikasyon depi a la baz, ki se youn nan aspè, ok, ki se premye aspè a, ki se fami, s on mank dedikasyon ki vin akouche jodi an la. Si moun nan li pa t resevwa yon bòn edikasyon, se nòmal lè yo pot zam ba li, fò l pran l. Wi. Sa vle di movèz edikasyon an vin akouche avèk delenkans. Jisteman. Sa vle di si w wè tout sa nou gen an Ayiti yo la a, sa k ap pase nou la, zòn ap goumen avèk zòn, se paske kèlke pa, oubyen 15 oubyen a 20 ane avan yo, an 2000 yo, nèg ki te ap, ki te responsab peyi Dayiti oubyen otorite nou te gen yo, yo pa t panse an 2022 ki tip dedikasyon pou nou te bay peyi a. Yo pa t panse a nouvèl jenerasyon. Li pa t panse a nouvèl jenerasyon. Mèsi pou mwa. Paske si, alò Jean Bertrand Aristide se ou ki te la nan epòk sa. An 2000, si an 2000 oubyen René Garcia Préval te panse a 2022 avèk nouvèl jenerasyon sa, jounen jodi a nou te gen dwa pa t gen Izo. Jisteman. Nou te gen dwa pa t gen Anèl sou fason sa nou te gen Anèl lan. Jisteman. Jounen jodi a nou te gen dwa pa t gen André, nou te gen dwa pa t gen André Michel. San vou kache, ansanm gwoup gang sa yo, se son dè viktim osi. Yo se viktim. Son viktim ke yo ye. Se dè viktim ki pa gen lòt bagay ki pou yo fè. Ki pa gen dè rekou. Paske, yn fwa ke èt imen an li menm li pa drese. Alò, ekskize m, yo pa drese èt imen. Yn fwa ke lèt imen an li menm li pa resevwa yon edikasyon, li pa jwenn yon moun k ap gide l, li pa edike, li pa pral fè lòt bagay ke, li pa pral gen lòt mantalite ke mantalite yon animal. Se sa k fè. Paske nou fè pati rèy animal. Nou fè pati rèy animal. E se ledikasyon ki retire lòm oubyen lèt imen an de stad animal blout ke li a pou vin pèfeksyone l, ki vin fè l vin yon eleman ki itil pou sosyete nou an. Ou konprann? Mentenan, e si tout fwa moun ki t ap dirije nou avan 95, 97, 98, 99 te ap byen dirije nou oubyen te panse avèk ledikasyon, nou pa t ap gen yon ansanm de moun ke nou gen la. Yon movèz jesyon de Leta ki pral akouche sa k rele la kòripsyon total. Tande, se pou te kite m fin. Ann avanse. Si w ka gen Ariel Henry kòm moun k ap dirije w, ou santi k ap mal dirije peyi a. Non, men di prezidan. E m pa konnen sa l ye. Prezidan, premye minis, konprann. Se paske li te resevwa yon movèz edikasyon. Paske yon moun ki resevwa yon bòn edikasyon, li akouche ak 3 gran, 3 gran pwen. Li akouche avèk la responsabilite, li akouche avèk respè pou bòn edikasyon an, epi li akouche avèk enpati. Enpati a, sa vle di, s on santiman ki reyaji sou lòt moun, sou la nesesite de dotwi oubyen nesesite sanblab ou a. Sa vle di, si w wè ou pa genyen sa k rele enpati a lakay ou, se paske edikasyon w te movèz. Ou konprann? E lè nou pale de chomaj, yon peyi ki pa gen edikasyon, se nòmal pou gen chomaj. Se nòmal pou gen tout deriv wè k gen nan sosyete a. Paske moun yo, yo pa, non sèlman edikasyon te la pou l te. pou l kondwi w a pèfeksyone nan sosyete a, pou itil sosyete a sou yon pwen. Mentnan ou pa resevwa l. Kòman ou pral fè aprann yon metye pou sèvi? Lè ou pale de aprann yon metye, nou vle pale dan le kad fòmèl, ou aprann, ou al lekòl, ou aprann yon metye. Pa egzanp, ou t ap pale de lekòl pwofesyonèl ke nou gen yo. Lekòl pwofesyonèl yo, pa egzanp, isit ki se yon ti peyi ke nou konsidere tankou Chili, pou w antre nan yon lekòl pwofesyonèl, pou w aprann yon metye ki ka sèvi kèlkeswa 3 oubyen 4 an, fòk pi piti ou gen yon diplòm bak 1 oubyen bak 2 an Ayiti, jan nou te kapab di la, oubyen cuatro medio. Fòk pi piti ou genyen l. Paske si w pa gen diplòm bak 2 a, ou pa ka frekante l. Ou pa ka frekante l. E Kanada, sa w sot ap pale de li a. Kanada tyen aske primè ak segondè se leta ki gen kontwòl li. Jisteman. Kanada pa lage edikasyon sitwayen l sou kont yon sektè. Men ekskize, pandan w di sa a tou, talè w pale sou ansanm 3 pwen. Premye a ki se la responsabilité de l'État en soi. Èske w konnen, pandan w pale de Kanada, jodi an la, si nou te respekte la konstitisyon, nou te gen de dirijan ki respekte tèt yo, ki gen sa k rele ansanm responsabilite, konstitisyon an di l klèman, lekòl primè sipoze gratwi. Men jodi a ki fèt de manyè diferan an Ayiti. Wi men paske leta pa pran responsablite, leta. Men se sa, e rejwenn mwen rejwenn ou nan pwen ki di ou sipoze responsab la wi. Leta pa, leta pap fè peyi. Gade, ekskize m dirijan ayisyen yo, e pa paske m gen pwoblèm avè nou, men m oblije fè l, moman l mande sa. Ou konprann? Ann avanse. Men m gen pwoblèm lè w ap prezante ekskiz ou konsa. Non, non. Emisyon an li mande sa. Pou ki rezon fè m di sa? N ap kòmanse depi 1990. Depi 1990, n ap pran Jean Bertrand Aristide, se yo ki te eli pa lepèp. René Garcia Préval, sou jenerasyon pa nou an. Aristide ankò. Aristide ankò. Garcia Préval ankò. Garcia Préval pi rèd. Michel Joseph Martelly. Michel Joseph Martelly. Jovenel Moïse. Nou te konn vote, nou te vote moun sa yo mal. Yo pa t vize peyi. Wi, Aristide ap di w wi, m te konstwi anpil lise. Préval ap di w nou konstwi anpil lise. Ak ki objektif? Pa gen pwoblèm. Men ak ki objektif? Refòm Bèna la te gentan la. Jisteman. Bèna te, Bèna fè yon refòm ki ekstraòdinè. N ap gen pou n pale de refòm de Bèna nan yon pwochèn emisyon. Wi, non. Emisyon Dyalòg Patriyotik, jodi a, ekskize, emisyon edikatif sa a jodi a k ap fèt la, li pa bon sèl. Non, n ap gen plizyè dot emisyon edikatif. Rezon, jodi an la, e nou ka wè se yon bagay ki trè vas, nou p ap ka rezime l nan yon sèl emisyon. Nou p ap kapab. Nou p ap kapab. Bèna fè yon refòm ki ekstrèm, ekstra, ekstra, ekstraòdinè, ki jounen jodi a vini sou gouvèneman Mateli. Mateli te al eseye pran ti bagay sa nou rele nouvo segondè a. Men malere pou Nesmy Maniga ki se yon nèg ki pa konn ni pye ni tèt refòm nan, li gagote l. Paske pou lè w ap pale de refòm, refòm se refòm. M pa vle kontinye pale, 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 paske lè a ap avanse sou nou. Men de tout fason, ban m bay kou frè a kontinye. Talè a la, e sou ansanm pwen w t ap detache yo, ou te pale de E lè w leve lakay ou, e ou gentan konn sa pou manje maten, midi, dan la sware, sa antre nan yon bòn edikasyon. Yon moun ki fòme. Wi. Ebyen. Alò, eskize, pou fòme avèk edike, se de bagay diferan. Wi, jisteman, ok. Ansanm tradisyon nou yo nou pèdi jodi a la. Kèlkeswa Ayisyen k ap viv ann Ayiti, lè w pale l de kisa Latibonit pwodui. Ou wè m pran Latibonit kòm yon figi anblematik, ou konn poukisa? Se paske anpil moun depi w di Latibonit, li wè diri, l wè lalo. Men èske w konnen tou, non sèlman jodi an la, anpil nan nou kòmanse ap pèdi sa ki rele, ou wè m di anpil nan nou, se paske jodi a 90 pousan Ayisyen kite tout sa l te gen an tèm de valè, tout sa ke nou te ka jere, nou te ka anmagazine e fè lòt peyi pran leson sou nou, ebyen jodi an se nou menm k ap jete tout sa nou genyen pou n anmagazine tenten. N ap manje manje anbwate. Lè m di tenten m vle di kisa? Jodi an la, Pa bliye, la mizik an swa, li pot de chanjman lakay èt imen an. Wè. Men l transande kè an. Jisteman. Èske w konnen yon moun k ap viv? Paske m te pran egzanp sa a. Lontan pou m te koze a yon jèn tifi, ou menm ti gason pou te koze a yon jèn tifi, a! Fò w te bon sou ti fransè w. Sa se te klè. Fò ti plim ou, ou te bon ok pou fè ti akò, pou pa fè fot, dikte fò w respekte sa. Paske a chak fwa w voye yon lèt ba yon tifi w renmen, l ap gen yon plim nan men l lè l resevwa lèt sa Jude. Pou l soulinye tout sa ki fot, e dèfwa si w fè 10 fot nan ti sa w ekri w voye ba li an, li trè difisil ou ka pa gen fanm sa. Paske la a, Nou te gen sa kòm valè. Men jodi an la, pou m rive nan mizik lan, ou jwenn rabòday la ki di w, depi w fè sa w gen 1000 goud, ou pa bezwen pale fransè. Se tou senpleman ou jwenn fanm. Èske yon sosyete ka fonksyone konsa? Èske edikasyon yon sosyete ka fèt konsa? Nou sot pale de sa la wi. Non, se sa m di w, se pou m rejwenn ou, se sou sa w di yo m rejwenn ou. Ki, se de edikasyon an, gon lòt bagay m pa t di nan edikasyon ankò, ledikasyon an, li rann, e li rann èt imen an egal. Jisteman. Lè yo pale de egal, pa gen diferans ant fanm, pa gen diferans ant gason, tout moun. Nous sommes un. Nou tout ap travay pou, pou lepanwisman peyi nou. Ok. Oubyen epanwisman sosyete nou. Yeah. Ou konprann? Sa vle di, se pou montre w, tout sa nou te gen kòm valè, ki te fè n sanble a moun nan mond sa, jodi a n jete tout. Èske w konnen nou gen 2 rit mizik ki kraze peyi nou an jodi an la e ki reflete sou edikasyon nou? 1, rap kreyòl, 2, rabòday. Èske w sonje lontan, tout nan ane 2000, ou wè ti jèn tifi an se te ti mizik, chantwèl fransèz, l ap chante paske sa te ede l fè efò. Monchè, e, ekskize m wi. E, se pa chansonèt fransè ni lòt. Rabòday la se pa yon pwoblèm. Non, se yon egzanp ke m pran wi. Se sa rabòday la ap degaje a, freo. Edikasyon an li antre nan art. Ou wè mizik lan? Ekskize m. Ou wè mizik lan? Mizisyen ki antre nan studio a, oubyen beatmaker lan, ki fè mizik lan, ki prepare son an, moun sa li travay o byennèt sosyete a. Ou konn ki moun ki danje nan mizik la? Se moun, se pawolye a ki danje. Sa k ap pot, ok. Se li k pot mesaj lan. Ki tip de mesaj li vle fè pase? Ou pa wè jounen jodi a, pi fò mizik nou yo, pandan n ap kritike rabòday tout bon. Ekskize, ekskize m pou pwen sa, paske byen petèt sa ka fè lòt, anpil moun mal. Pandan n ap kritike rabòday avèk rap. Men, menm mizik ki te tipik mizik, meyè mizik ke nou te gen, ki se te konpa, e ki se fyèl sosyete a, enben konpa antre nan yon seri de vye tradisyon tou. Jisteman la. Paske nèg yo tèlman bezwen fè views, yo bezwen ekout ak mizik yo, yo pa fè de mizik ki kap, ki dirab ankò. Non ditou. Yon mwa la, epi tout bagay gentan fini. Yo jis fè yon mizik, epi y ap pale de fi, kòman yo se bon jèn jan, yo se sis, yo se la, epi se tout mizik. E pou nou pral fèmen avèk sèlman ti pwen sa. Lè w pale de bòn edikasyon, èske w konnen freo jodi a la, m pa ka enimere l, men èske w konn gen anpil ayisyen, ou menm k ap gade emisyon sa, dèfwa w gen abitid sa, depi w fè sa w parèt ka yon moun ou frape l bow, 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 ou pa menm bay moun nan omwen yon minit pou l ta gentan vin ouvri pou ou, ou gentan refrape l ankò. Sa s on mank dedikasyon. Pou ki rezon? Moun nan pa t tou dè pòt la. S on moun ou vin frape pòt lakay l ou bezwen l, wi se vre, men ou pa konn si pa t nan aktivite, si l pa t okipe. Ok, sa se youn nan bagay pou nou jere lakay nou. Ok, jere li paske. M pa t pale de edikasyon d'une manière personnelle non, pou m bay de siy ke sikològ yo bay, men m panse pandan w fè pwen sa. Wè, m te vle fèmen emisyon an ansanm avèk sa. Ok, ou menm chè telespektatè, ami entènot, fòk ou kiltive sa. Ou menm timoun k ap gate emisyon sa, aprann sa. Lè w frape kay yon moun, ba l yon ti tan pou l vin frape, pou l vin ouvri, eskize. Si pa egzanp ou gade ou wè 2, 3 minit pase, la ou ka refrape ankò. Ok. Se sou pwen sa n ap fèmen emisyon an. A vous rappeler, se te emisyon Dyalòg Patriyotik ki te la pou te sèvi w avèk duo sa a ki se Claude Vertellus epi Jude Vilcin. Ebyen, jodi a nou te pale de edikasyon dans son ensemble. Gade emisyon sa, pataje emisyon sa, pa bliye abòne ak chanèl sa ki se chanèl Manman Zen Lakay ki gen emisyon sa ki pase sou li tou lè mèkredi, tou lè vandredi a pati de 5 è. Nou te byen kontan ansanm avèk ou, n ap retounen vandredi pou yon lòt nimewo. Merci beaucoup à toutes et à tous. Dyalòg Patriyotik, yon emisyon sosyal, politik, kiltirèl, ekonomik e relijyez. Kèlkeswa tandans politik ou, ou ka tande l, yon emisyon san fòs kote, anime pa Claude Vertellus et Jude Vilcin. Dyalòg Patriyotik, se emisyon pa w la, emisyon tout peyi a. Rete branche.